Nan videyo sa a, m pa pale de politik, ni m pa pale de Labib. Men si ou vle videyo sa a rive nan zòrèy politisyen nou yo, pataje li. Menm jan nan Matye 16, 24, nou li, Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. De même, nou kapab di, si yon moun vle sèvi peyi li tou, se pou li renonse ak tèt li, se pou li chaje responsabilite li sou do li epi pou li sèvi peyi a. Menm jan sèvi Bondye pa ka fèt on pye anndan, on pye deyò, konsa tou, sèvi yon peyi pa ka fèt yon branch fanmi nan peyi a, lòt branch lan aletranje. Sa a, li manke serye. Kòman w konprann mwen ka pale de renmen Bondye si m pa renmen pwochen m? Menm jan an tou, kòman m ka pale de renmen peyi m si m pa renmen pèp lan, nasyon an? Si yon jou m sonje mwen te achte yon zam bay yon bandi, yon moun kèlkonk, pandan m konnen kisa l ka fè pèp la sibi avè l, sa se prèv ke m pa renmen peyi m. Si mwen menm m ap viv nan peyi a, madanm mwen, pitit mwen ap viv aletranje, mwen pa renmen peyi a. Kòman w konprann yon moun li fè yon lekòl, li gen yon lekòl, epi li mete pitit pa l la nan yon lòt lekòl? Ede m eksplike sa. Gen plizyè rezon nou ka bay. Si w gen yon rezon, kite l nan kòmantè a. Mwen konstwi lekòl, mwen se direktè lekòl, lekòl mwen gen tout klas yo ladan l, de sizyèm a la filo, mwen mete pitit mwen an nan yon lòt lekòl. Di m kisa sa vle di? Mwen nan yon peyi, mwen se chèf ladan l. Mwen se senatè, mwen se depite, peyi a swadizan gen lekòl, li gen lòt bagay, li gen fakilte, ò pitit pa m nan al etidye aletranje. Di m kòman w ka ede m eksplike jan de bagay sa yo. Èske la a gen lanmou pou lapatri? M p ap di anpil nan videyo sa a. Renmen yon peyi se bliye tèt ou, bliye pòch ou, pran responsabilite w pou sèvi peyi a. Lè w sèvi moun, ou vin pi gran. Men lè se moun ou mete k ap sèvi w, ou vin piti anpil. Se konsèy yo ki pote travay sa pou ou. Nou pa bezwen di anpil pou satisfè. Ou menm ki wè konsèy yo, yo ka mache avèk politisyen nou yo, avèk lidè nou yo. Donk, fè videyo a ale pi lwen pou nou kapab fè paj lan plis emouvan, plis aktif. Ok? Pou w kapab toujou jwenn yon bagay sou paj lan. Nou t ap pale de renmen. Nou te pran Matye 16, 24. Jezi di si yon moun vle swiv li, se pou l renonse ak tèt li. Menm jan an, lwa peyi a tou, li di, li fè moun yo prete sèman, lè yo vle vin sèvi peyi yo, gen yon pakèt bagay ke yo dwe respekte. Se sa k fè, li pa ta dwe nòmal pou yon nimewo telefòn fè kanpay, pou yon lòt nimewo telefòn dirije. Menm nimewo ki fè kanpay lan, si te gen seryezite ak onètete, se li ki te dwe dirije peyi a nan tout onètete. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Ou menm ki te renmen konsèy yo, nou pa t ap fè show off, se konsèy nou t ap pote. Si w santi konsèy yo rive sou ou, oubyen fè l rive sou yon lòt moun tou, avèk like ou yo, avèk pataj ou yo, lè ou fin abòne. Mèsi.